Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou, mesye. Nou pap ka tiye sa, nou pap ka asasine sa, nou pap ka anprizone sa, nou pap ka egzile sa. Li kwoke nan. Nan peyi a, men nan mond lan. Paske mwen menm lè m te kòmanse nan kanpay mwen, pa t gen WhatsApp non mon frè. Manti! Men an 2015 wi m kòmanse kanpay. No, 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 no. But today, I'm working hard to be close with the parliament because no way a president can work without deputies, without senators. It's really important for me today. Nou gon sèl tanp ki vin la ki egal a 23 mil galon. Lè w pran 28 plis 23, sa fè 51 mil galon. What? Lè w pran 28 plis 23, sa fè 51 mil galon. Jeriko! Sa fè 51 mil galon. Mezanmi, mezanmi! Sa fè 51 mil galon. Si w ame, kenbe, si w pa ame, lage. Nou gon sèl tanp ki vin la ki ede. Ou pa ka pale! Lè w pran 28 plis 23, sa fè 51 mil galon. Lavyèj mirak manman. Figi nèg la tou kraze, figi l make mizè. Nou gon sèl tanp ki vin la ki ede. Oh oh. Mezanmi, kite mesye a pale non. Lè w pran 28 plis 23, sa fè 51 mil galon. Sa fè 51 mil galon. M di l e m pèsiste, m siye dèyè l, nan 20 mwa fò Ayiti gen kouran 24 sou 24, se sa m di e se li m ap fè. Èske si mwen menm m te ka met kouran 24 sou 24 nan peyi? 1000 goud. Koulangèt manman w. Pou tout moun jwenn 3000 goud. Manman w ankò. Tout moun jwenn 3000 goud. Nou krèk manman w. Rive nan pòch ou dirèk. Al mande madanm mwen ki kòb li ka ban m pou l ban m bwè gwòg. Aksepte tout sakrifis sa yo. Chen kouran m pa konn abite kaka m pa fèmen bèk ou nan kaka. Pran desizyon pou tout moun jwenn 3000 goud. Èske si mwen menm m te ka met kouran 24 sou 24 nan peyi? M vle pou n konn sa aswè a. Èske si mwen menm m te ka met kouran 24 sou 24 nan peyi? Ipokrit, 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 m ap gade w anba anba ou pa wè si m ap gade w, ipokrit! Mezanmi gade! Li pa konn si m konnen sa li di de mwen yo, gade ipokrit la mesye woo! Ipokrit menm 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 hahahay! Mwen ta renmen mande tout moun yon minit silans pou tout polisye ki tonbe nan egzèsis fonksyon yo. Minit silans sa a, n ap obsève l tou pou polisye ak tout moun ki tonbe nan dènye jou sa yo anba maladi kowonaviris la. Gen moun ki pral pale anpil, ki pral fache, m ap met lame Dayiti nan bouda yo. M ap met lame Dayiti nan bouda yo. Mouvman kase zèl! Mouvman kase zèl! Fay sa! Wouy! Kòmandan m mouri! Gen 2 fòs ki gen nan peyi a, gen lapolis, gen lame. Epi mwen menm m kanpe m ap gade lòt nan dèyè konsa. M di, E jan m wè! E jan m wè! E jan m wè! Ou gen kouran? Mèt Dorval mouri a 10 è 13. A 10 è 15, m sonje se madanm mwen ki vin montre m 2 minit aprè. Videyo gentan sòti. Sa vle di. Jan w di l ou di l, ou deside tounen nan peyi w. gen de chwa, se resevwa w. Mwen menm kòm prezidan peyi a, mwen di w li, w ap jwenn kay pou rete. W ap jwenn transpò, w ap jwenn tout sa w bezwen. Si m te mwen menm ou menm, m te fè atansyon. Sa sa vle di? Pou valè manti w bay. M pa gen lòt chwa. Men bagay la. Yè, m ap gade nan televizyon, zanmi m. M te konn jwe foutbòl ak li. Mizik ki make vi m, timoun. Piman, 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 manman piman, se la k gen blan yo pran nan papa. M pa konn kiyès nan nou ki te konpoze l. Sa vle di pratikman nou wè kouran li la. C'est un menteur, ce monsieur qui s'appelle Jovenel Moïse. Li pa, li pa, li pa, li pa lòt kote. M dòmi m reve kouran. Poukisa w pa al fwote rèv sa nan twalèt la? M dòmi m reve kouran. Ou tounen ak rèv sa la ankò? Kouran se pa yon jwèt li ye, se yon rèv. Se tankou se yon manman ki gen yon pitit li t ap pote depi 9 mwa. Ann tounen sou lepase. Kouran, pwoblèm sa fin rezoud deja. Mwen menm mwen di kòm prezidan, Mwen ta renmen ke deba sa a, li fèmen. M vle pou n konn sa aswè a. Èske si mwen menm m te ka met kouran 24 sou 24 nan peyi? Sa vle di pratikman nou wè kouran, li la. Bref, c'est un indécent, c'est un menteur. Konstitisyonèlman palan, leman teknikman palan, men mwen menm m ap di nou, pèpleman palan, manda prezidan fini 7 fevriye 2022. Ok, Jito Braz bizou. Yo menm k ap gade m la, yo konnen se mwen ki pran EDH. EDH t antere deja. Manti! Se mwen ki detere EDH. Ou te travay kòm kòk mò? Yo antere EDH tou vivan. Mwen menm, m detere EDH. Paske se sou konn se yon moun ki mouri, men yo t antere moun nan tou vivan. Pa vle pou bon yo, sa w vle di? Kiyès k ap sitire w avè l? Peyi a gentan kraze deja, kouran gentan boule l deja. Jodi a se pou kouran limen l. Sa a ki la, n'est-ce pas? Gade byen mwen menm k ap pale avèk nou an, al gad, al gad figi nou nan glas. Sa vle di yo pral just wè figi w, ou panse y ap pran w? Oh, ou lèd! Sa Jovenel fè a l pa bèl. Li bèl, li pa joli. Mwen menm se pou sa jodi a m pran responsablite m. Ou gen pou bezwen pran responsablite. Mwen pa ka konnen gen moun apre Bondye ki gen pouvwa pase m nan peyi a. Kounye a kiyès ki met bagay sa nan tèt ou la? Se mwen ki prezidan peyi a. Men Jovenel sa, li pa tap ka prezidan vre, paskel twò lèd, sou konn kochon, ou pa bezwen konnenl. Menm jan m te wè sou rezo sosyo yon moun ki te di. Mwen menm pat vote Jovenel.